Sa k pase? Abiye, abiye, abiye. Nou pati nan arrestasyon. Abiye, abiye, abiye. Abiye, abiye, abiye. Aye, abiye, abiye. Gade byen, men li. Mesye, ap fè nèg la. Mesye, mesye. Deplase. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Mwen kaka non li. Ey, misye ap tire! Misye ap tire! Se nan kaka non li menm. Ey, misye. Misye fò wi. Bann kidnapè! Bann vòlè! Kaka k ap fèt! Batay pi rèd! Bon, yo touye nou kounye a. W ap di yon bagay? Jounen jodi a, pou moun pa ka chita Channmas, militan an de bra pandye, l ap mache, kòmandan vini yo vin arete l, san l pa fè anyen. N ap mande jistis pou Jean Gardy. Paske li pa nan anyen. Li pa nan anyen, mache l ap mache. E menm kòm, menm jounalis yo, y ap maltrete. Nan ki peyi? Menm jounalis yo, y ap maltrete. Y ap ba nou gaz, y ap ba nou gaz. Kounye a la, Ayiti pa gen jistis. E manje tete. Nou santi nou pa kapab ankò. Nou santi nou pa kapab ankò. Nou pa p dekouraje. Batay pi rèd. Batay pi rèd. Nou te frèt. Yo leve nou sou nich nou. Nou te an silans. Yo leve nou soti nan silans nou. Nan lit ke n ye a. Fòk Ariel bay peyi a, bay peyi a, manman santi. Ariel, bay peyi a, tout akò li kouyon. Nou pa ka bouke, nou p ap janm bouke nan lit la, nou fèk kare batay. Batay li ye. Moute barikad yo pi wo, e senatè Moïse Jean Charles, y arete Jean Gardy, prese prese, Jean Gardy pa ka dòmi nan prizon, donk Jean Gardy pa ka dòmi Fon-Pye, kote se marigwen, kote moun yo pa ka respire anndan Fon-Pye a, enben nou di militan pitit Desalin yo, tout militan nan tout kat kwen jeneral, leve kanpe pou nou retire Jean Gardy nan Fon-Pye a. E n ap voye yon mesaj klè bay DG lapolis la, yon ekip moun ki met inifòm lapolis sou yo, ki pou vin arete moun. E nou di nou menm, nou pa gen zam nan men nou. Wi. Sa se yon kidnapin lapolis. Sa se yon kidnapin li ye, kidnapin nèg la rele avè l. Nou pa dekouraje nan lit la. Nou fèk kare batay. Se yon kagoul li ye. E yon kidnapin nèg la rele avè l, sa se kidnapin lapolis li ye. Bon, nou menm, antanke sitwayen k ap batay, jounen jodi a la, lapolis konpòte tèt li tankou tonton makout. Lapolis konpòte tèt li kòm bout di. Jounen jodi a la, yon militan politik sou yon plas piblik, li pa fè kidnaping, li pa tiye moun, li pa fè sa yo rele boulvès, twouble lapè piblik. Pou jounen jodi a la, pou lapolis pran Jean Gardy, pou yo ba l kout bòt anba kè, pou yo ba l kalòt, pou yo maltrete l nan eta yo maltrete l la, jounen jodi a la, nou menm, nan ray demokrasi peyi a, nou pa ka. Dayè, polis la, se nan pèp la soti a. Jounen jodi a la, lapolis pa ka gen yon konpòtman delenkan, lapolis pa ka gen yon konpòtman vwayou nan peyi a. E sa ke nou menm nou di, nou te di kraze lame a ba nou pran polis la. Jounen jodi a, lapolis la pa ka gen konpòtman kidnapè nan peyi a. E sa ke nou menm nou di, nou mande liberasyon Jean Gardy prese prese, paske Jean Gardy se yon militan politik k ap batay li ye, se pa yon kidnapè, se yon moun k ap batay nan sosyete a. Mèsi. De bandi vin moute sou plas la la, vin arete yon militan pitit Desalin pou nou. Ou pa jwenn li ak zam nan men li. Kòman fè y ap tire anba? Kòman fè nou pa al bay pèp Lasalin nan sekirite? Kòman fè lapolis la vini, li maltrete Jean Gardy? E nou menm kòm militan de baz yo, e nou pral bloke la pou jiskalaske Ariel ale, pou Ariel remèt demisyon l, pou l al nan penitansye nasyonal. Mèsi laprès. Se ak kò Moyiz la l kanpe. Poutèt Jan Gadi di rete ak kò Moyiz la. E sa fè m di Moyiz, met pye w atè a. Poutèt ak kò Moyiz la. Ak kò Moyiz la, l ap pase. Menm lè l mouri, l ap pase. Yo fè kare arete moun, l ap pase. Mèsi. Nou deplore sa k pase a. Jodi a, pa gen di pou militan pa ka manifeste. Pa gen di pou militan pa ka revòlte. Jodi a, nou kondane, nou pa arestasyon, nou kondane kidnapin yo fè sou Jean Gardy. E nou jodi a, Marjorie, sa l ap fè a p ap pase. Nou di André Michel, sa l ap fè a p ap pase. Nou di avèk Sorel Yacinthe, sa p ap pase. Nou di Edmond Beauzile, sa p ap pase. Dabò jodi a, kòm Marjorie te di, l ap sèvi avèk militan yo, jodi a montre klè, Marjorie aji kon sa aji. E nou di, tout kote nan kat kwen peyi a, militan Dèlma, militan Petyonvil, militan Kanapevè, leve kanpe, lapatri an danje.